fè la? Sa w fè la m mande w? E pa ou menm avèk tout fò w la, nou antre lakay la m mete w kòb, nou pa menm konn sa pou te fè kòb la menm. On kòb m gen pou mwen, nou bagay serye, nou annik pran kòb nou, nou annik gaspiye pou mache, mache, mache. Pa fè m sa ka jwe la non, mache. Wè, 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 m ap pale saj avè w. Mache, mache, mache devan. Mwen pa. Mache, mache. Ou konn sa k pase, frè m? Ou konn sa k pase? E kòb la m bezwen. Si w pa vle, wè, m ka kòmanse frape tèt ou. Ou wè sa m t ap pran nan wout la la? E Sondji ki te pran kòb ou a? Ki mele m avèk, enben, ou menm avèk tout raketè pa yo anndan kay la, al dèyè kòb mwen pou ba ou non. Enben, ou menm ki konnen al dèyè kòb la. Li pran kòb la, li antre avè l. Enben, ou menm ki konnen al dèyè kòb la. Enben, ou konn sa k pase? Ou pral antre anndan la. Ou pral, ou wè si w pa vin ak kòb la, ou wè, ban m di w, ou gen de chwa. Swa pou w vin ak kòb la, oubyen w tou vin avèk yon sèkèy. Paske wè jodi a la, m ap fin avè w. Yo pa vin nan, enben, ou menm ki konnen, ou menm ki konnen. Paske wè jodi a la, wè ou kòmanse kanpe la twòp wi. Antre al dèyè raketè pa yo. M te wè w t ap pran, m te wè w t ap pran kòb la, se kòmsi kòb la gen pye l mache, l te antre nan pòch ou, l te vin jis la. Wè m di w gen de chwa, wè m repete l ankò, gen de chwa. Se swa pou w vin ak kòb la oubyen ou vin ak sèkèy. M ap tann. Epi wè, wè, m kache atè a pou l chèch. Kòman te bay eklere konsa? Nou annik parèt yon kote, ou annik pran kòb, ou annik pran kòb. Kòmsi ou konnen ou genlè konnen lakay la e bank BNCA l te ye. M rete la nan studio a se fè bagay mwen m ap pran bis kouri al deyò a. M ap pran. Ak devo. Bon, kot kòb la frè m? Li donk. Kòman kòb nou t al pran kot makenn nan? Ou vin la vye pran bagay se vre pwojè a ta bon men ou pran kòb la bagay sa e pa pou gason ba yo te pran kot kòb la frè m? Ebyen frè m, m te gen yon ijans men, m te gen yon ijans pou kòb. M fè kòb la pase frè m. Kòman m fè kòb la pase? E pa kòb ou te di pou n te achte bagay la menn? Enben a makenn. Talè, kiyès ki t ap ki t ap ba w? Enben e pa makenn kote deyò a frè m, m pa konnen misye kilè te wè nou frè m. Sa k pase? Misye di se fò m soti a kòb la men misye kanpe deyò ap tann nou wi apa. Ban m kòb la m pot bay misye frè m. Misye deyò la? Wi frè m. Kounya, makenn ap tann nou deyò a pou l pete fyèl ou? Kòman pou l pete fyèl mwen an? E nou menm makenn, e pa nou de a te wè kòb la? Ki nèg li te wè? Nou de a te wè frè m. Kòman nou de a? Ki nèg li t ap bouskile a? Ann poze san nou. Kot kòb la? Yo, wè, kòb la pase frè m. Men kisa w fè a kòb la menm? M te gen yon ijans menn. Ou gen yon ijans la pou kòb nou de a kounya wa di m. Bon, ebyen bon m rès ki rete a m pot bay misye frè m. Sa misye di w? Mwen, misye di m frè m se swa nou soti avèk kòb la 500 dola oubyen nou soti avèk, nou soti a, m soti avèk yon sèkèy deyò. Ou menm ki pral bay la. Misye pase se ou ki manje kòb la frè m. Bon m pa konnen lè ti granmoun nan te mouri lòt bò a e pa 80 a 100 bon sa pa gade m tou frè m soti al pale a misye frè m. Se sèl 80 dola ki t nan kòb la menm. Kot kòb sèkèy la ye menm? Kisa n ap fè menm? Kòman sa n ap fè a? E pa ou k te. Ou konprann?